So yeah, m konnen w ka gen kesyon pou mwen jodi a. Ki kesyon w anvi poze m? Bon, kijan w te òganize show sa avèk Price epi Jessica avèk Oh, show a te vrèman bon. Mwen renmen pati paske nenpòt moun ki te pase mizè anba paran ayisyen yo ka konnen sa nou sot pase la. Paske se bagay sa nou repwodui. Mizè ou menm tifi ap pase, ti gason tou ap pase anba paran ayisyen, e sa nou sot montre la. Ou menm ki pa twò pè di m pa kache di w. Ok, ok. Dezyèm kesyon. Dezyèm kesyon. Ok, ok, ok. Tout ti istwa sa yo ki pase nan sou sèn nan, èske tout bagay sa yo te rive w tou? Oh wi, pa ka soti. Oh, mwen m pa ka, pa soti a pa pou mwen. Depi mwen m fin dòmi, mwen m lè sa pou m soti. Retire chemiz de nwi an, m gen rad anba, m gentan soti. Paske mwen fò m jwi lavi m, living the life, m pa stupid. Wi. Kilè n ap fè dezyèm show a la? Non, e New York l ap ye. Nou poko ap bay dat la, but e New York l ap ye. Paske moun New York y ap tann nou an foul. Paske moun Florida la pa t gen kote pou n met moun. Men se New York la n ap tann, paske moun New York yo di konsa y ap sold out. Sa te manke 3 moun pou l sold out, Bondye beni w. E tout medam ki te sou sèn yo avè w, tout komedyèn sa yo, depi kilè n ap travay ansanm, depi kilè nou Oh, nou gen anpil tan ap travay. Oh, nou gen anpil tan ap travay ansanm. Mwen menm gen like 2 zan nan mouvman oubyen 1 an edmi, paske kounye a m pa fin tèlman nan nòmal mwen, m pa fin sonje. Men nou gen anpil tan ansanm. And menm ke kòmsi nou, m rankontre avèk yon moun, yon komedyèn parèy mwen, e kòmsi m te konnen l deja. Paske tout sa n ap fè a, nou just merge. Ou konprann sa m di w lan, nou rankontre kòmsi nou te konnen deja e nou just, nou practice, ou pa konprann, nou fè repetisyon a sa nou pral di, nou ranje sa k pa bon. E nou fè sa w sot fè la, ou menm ki pa twò e New York n ap tann ou, sorry pou ou menm ki te Florida k pa t vin nan Pompano Beach, ou pèdi 3 ka nan vo. Trè byen, trè byen. M ap kontinye toujou wi, paske w ap byen pale la. E kesyon yo m ap tann. Ok. E bon, sa se yon bèl show. E 28 desanm, yo gentan anonse la ke ap gen yon Coming Through America Again. W ap patisipe ladan l kanmenm. Yeah, yeah. Sa nou konnen deja se yon tourne li ye. So kounya n ap vin Fort Lauderdale. N ap vini 28 desanm sa menm. So si n ale sou paj Maya Fairy a, pa bliye follow m first. And apre sa gade tout sa k ap fèt. Paske mwen m toujou ap bay enfòmasyon sa k ap pase. Ou konprann sa m di w la? Paske toune a sa, sa va dènye jou nou. But n ap rekòmanse ankò lòt ane. But ane sa, 28 desanm ap dènye jou a. Nou gentan prèske sold out avèk tikè. Sa vle di, ou menm ki poko pran tikè w kounya m sorry pou sa, se live ou pral gade. And lè w chita w ap gade sa se yon lòt paire de démarche. M ap tann ou vin an foul la. Ok, kounye a fon ti pale de ou menm. Pou sa moun yo ka poko konnen de ou. Kisa moun yo ka poko konnen de mwen? Anpil bagay nou poko konnen de mwen. Paske nou just wè Maya Fairy online, nou konprann sa, nou just wè Maya Fairy stupid, Bondye beni nou. Sa moun yo pa ka konprann de mwen. Oh, m te bezwen mansyone sa. Sa moun yo pa ka konprann de mwen. E kòmsi defwa mwen menm Maya Fairy, se konsa m deside fè komedi. Ou pa konprann, m just parèt jan nou wè m nan, e lè nou rankontre m an pèsòn la, oh you cute, yeah I'm cute, because se konsa m chwazi fè komedi m. Jan nou wè tèt mwen lèd, e konsa m chwazi fè l, paske chak moun chwazi fè tèt yo yon jan. Mwen m se konsa, oh tèt mwen fè m mal. Se konsa m chwazi fè l, ou konprann sa m di w lan? Defwa moun yo pa konprann sa poutèt yo wè w konsa, e kòmsi poutèt ou kochon. Se konsa Maya Fairy deside fè l. Pandan tèt li lèd, e konsa m deside fè pa m nan. Bon tou menm ki vle fè paw la pandan w avèk lesay ou menm mwen m vle fè natirèl avèk ti kouya nan tèt mwen se konsa m deside fè videyo a ou konprann sa m di w lan se sa pou nou aprann jan yon moun parèt dèyè yon telefòn pou l ap fè w ri paske m retire tèt mwen nan Widmaël Saint-Cyr pou m ak Maya Fairy ou konprann sa m di w lan so sa fò n gade l gwo paske dèfwa nou just gade l oh tifi sa kochon li pa janm konpòte l byen non sa se Maya Fairy but lè Widmaël ap gade kòmantè yo cheri li so mad. I love you baby. Can I go play outside? Can I get a dog too? Bon chen w ye, deplase. Deplase! Ou konprann sa m di w lè konsa, timoun e ti bèt. On chen pou kò l l ap mande chen. So Bondye beni w, se konsa m ap tann nou 28. Se la n ava klotire tout bagay Bondye beni w. Ou pa gon lòt kesyon? Bon, ou ka bay network la yon ti shout out? Non, m pa bezwen ba li paske lapawòl e la moun yo konnen yo sipoze gade ki lòt kote k ap jwenn Maya Fey konsa, sèl nan lapawòl, li pa gen lòt kote non. E nan lapawòl w ap jwenn tèt Maya konsa, lòt kote y ap fè zuzu girl but natirèlman, ou konprann? Lwil maskreti nan tèt mwen la sèl nan lapawòl, ou bezwen tou lapawòl pou w jwenn paske nan sèl lapawòl ki te ka vin detike m kote m te nan la, pa gen lòt moun, yon lòt kesyon. Bon, m pa konn, m pa kwè m gen kesyon. Ah, m kole w, m kole w, m kole w. Je me collage. Lòt kesyon. Ou fini? Pa gen moun ki gen kesyon? Oh, ok, donk fini. Bondye beni w. Kot ti tèt mouchwa Jezi, mouchwa manman m nan souple. Li sa non, fini. Oh my God.